Pwofesè Soukar, vrèman se yon plezi pou nou resevwa w maten an sou antèn Radyo Tele Eklè nan emisyon Mikwo Verite. Bonjou, kòman nou ye? Ebyen, bonjou mesye, m ta swete ke nou pase yon Nowèl plizoumwen trankil. Pran swen de tèt nou, paske se sa sèlman ke nou genyen kòm byen, an atandan ke 2025 la antre. Efektivman, nan sa w t ap di kòm entwodiksyon an, gon mo ke w anplwaye ki entèpele m. Se mo kesyon an. Jounen jodi a, gen anpil kesyon pou moun poze tèt yo. Dans la vie, yon être humain, se sa ki montre ke w se yon moun, se lè w panse. Se lè reyalite a, de bagay ke la k ap pase devan w, w ap poze kesyon sou yo. Kouman sa fè fèt? Poukisa l fèt? Kijan l fèt? Kibò sa vle mennen m? Se lè sa a ke w fè prèv ke se yon moun ke w ye. Sa vle di w ap chèche konprann. W ap chèche konprann ou menm, w ap chèche konprann monn kote w ap viv la, peyi kote w ap viv la, ki plas ou, ki wòl ou. E jounen jodi a, youn nan gran panik ki genyen nan tèt Ayisyen, ke se Ayisyen k ap viv isit, ke se Ayisyen k ap viv lòt bò, se ke y ap mande tèt yo, men tout bagay sa yo k ap fèt la, la poukisa? Ki bò yo vle mennen nou? Kiyès k ap fè yo? Efektivman, gen de evenman k ap pase nan peyi a, menm si nou poko gen repons a kesyon sa yo, men jan bagay la di a, lè w byen poze kesyon an, ou nan wout pou plizoumwen jwenn bon repons la. M ap pran 2 ka avèk nou. Kòm nou pa kapab rete twò lontan, men pandan 30 minit nou pral pase la, an nou byen poze 2 ka sa yo. Tout moun konnen ann Ayiti jounen jodi a la, sa k ape toumante nou se kesyon vyolans la, kesyon ensekirite a. Kesyon yon peyi depi lontan ki sou anbago, Leta ayisyen pa gen dwa achte zam, men zam sòti pa pil e pa pakèt Ozetazini, y ap vin nan men moun ke Leta pa kontwole, k ap fè teworis anndan peyi a. Alò, se jisteman la n prale avèk pwofesè Souka, m vrèman kontan ou gentan ou avanse la. Gen youn nan travay ke w fè, liv ke w ekri, Le glissement de la nation. Alò, se otou de tout kesyon sa yo ke n ap poze, wi, la, nan entwodiksyon entèvyou avèk ou. Jodi a, nou desanm 2024, n ap gade reyalite peyi a nan efondreman, ou ta kab di total, ke nou tonbe la jodi a. Ki jan w gade, apresye, ki jan w analize kote nan kafou sa ke nou rive la jodi a, pwofesè Souka? Bon, ou konnen, n ap pale avèk le gran piblik, se pa yon deba an kad restren, an kad entelektyèl ke n ap fè, n ap pran dè egzanp konkrè, kote nou pral fè moun yo eseye poze tèt yo kesyon, pa rete nan zen, gade bagay. M ap pran yon ka avè w. Lendi 11 novanm, autour de 11 heures du matin, autour de l'aéroport de Port-au-Prince, gen yon avyon ki apateni a yon konpayi amerikèn. Vous suivez K ap fè transpò de pasaje. Yon avyon de liy ke rele Spirit Airlines, k ap frekante peyi a depi se jodi, li sou Pòtoprens, li sou Okap. Yo tire sou li. Lè yo tire sou li, l al ateri Santiago, rezilta, ayewopò a fèmen depi lò. American di w ke li remake l te pran bal tou. JetBlue di w li menm tou li remake l te pran bal tou. Depi lò, Pòtoprens koupe du reste du pays, paske pa gen yon avyon ki kapab vole ni vè Le Cap, ni vè Les Cayes, ni vè Jakmèl. Entèdiksyon total. E dezyèmman, okenn konpayi etranjè pa poze la, paske Ameriken di w ayewopò sa a, li ensekir, li pa frekantab. C'est le fait. Mentnan, si yon moun w ap reflechi, ann entèwoje fè a. Jodi a, nou 26 desanm, pa vre? Sa fè yon mwa edmi egzakteman depi ke ensidan sa a ki ekstrèmman grav, ki yon ak teworis, paske tire sou yon avyon komèsyal ki gen pasaje ladan l k ap ateri, se yon ak teworis li ye. Pa gen okenn dout nan okenn peyi di mond. Men sa ki biza la, se ke se yon konpayi amerikèn. Zam ki tire a, li gen tout chans pou ke se yon zam amerikèn ke l ye. M poko janm tande ke le FBI avèk oubyen sur demann gouvènman ameriken fè yon ankèt ki pou abouti, ki pou di m men ki moun ki te tire sou avyon sivil ameriken an k ap ateri avèk pasaje ladan l nan. Jiskaprezan pa gen ankèt, pa gen detay. Jiskaprezan, antouka, Antouka, nou sipoze ke yo menm yo fè ankèt pa yo. Men nou menm kòm Ayisyen k ap sibi pinisyon sa, anbago sa ke yo mete sou èpòt la, nou pa janm okouran. E nou pa janm tande non plis tou ke swadizan gouvènman ayisyen ki la a, ki li menm pran pòz ke l ouvè yon ayewopò alò ke l konnen ke ayewopò a pa ka ouvè san konsantman otorite amerikèn yo, paske se yo menm pou laplipa konpayi yo ki frekante èpòt la, e tout rès yo, Kanadyen, Fransè ki frekante l ap swiv yo, e tout avyon ki imatrikile Ozetazini ap swiv yo tou, donk èpòt la pratikman li fèmen. Ebyen, gouvènman sa a ki pran pòz ke l di l ouvè yon èpòt, li pa janm mande si gon ankèt, ki rezilta ankèt la, ki moun ki tire sou avyon an. Pèsonn. E poutan, depi yon mwa edmi, nou tout nou la a, gen moun ki pèdi djòb yo, gen moun ki depanse yon fòtin pou yo deplase. Pèsonn moun pa mande sa. Mentnan, dezyèmman, kesyon pou n poze tèt nou. Zam sa a ki tire sou avyon ameriken an, li gen tout chans pou se Ozetazini l soti. Pa gen yon enstitisyon o mond, e sitou Ozetazini, ki pa konnen ke Leta ayisyen, nan degre dekstrèm feblès ke li a, nan degre dekstrèm koripsyon e de konpetans ke li a, pa gen okenn kapasite pou li reponn a egzijans ke y ap fè l la, asavwa mete sekirite otou dayewopò a nan yon sikonferans de 4 kilomèt o kat pwen kadino. Donk Leta sa a ke n gen la pa kapab fè sa? Pa kapab. E yo konnen l. E lòt bagay ke yo konnen tou, se ke yo konnen ke se yon zam amerikèn ki tire. Yo konnen ke se yon zam ki sòti lakay yo. E yo konnen ke l antre nan yon peyi kote lakay yo avèk Nasyonzini di gen anbago sou zam. Donk yo konnen se yon akt alafwa mafye e teworis. Men poukisa w mande lè sa a pou se Leta ayisyen ki pou met lòd, alò w konnen ke l pa ka met lòd san ke ou menm ou pa janm fè presyon sou Leta ameriken, Leta pa w la pou l sispann, pou l met kontwòl nan afè zam k ap desann ann Ayiti. Ou pa janm fè sa. Ou senpleman kontante w de di yon Leta enkapab pou l fè travay la, alò ke w konnen l pa kapab. Dezyèmman, ou pa janm mande FBI lakay ou sispann afè de ap fou ap ap met figi n kònè lè zam ap desann Ayiti. E twazyèmman, sispann pran moun pou enbesil nan arete de twa grenn moun, yon gout dlo nan loseyan nan flo zam k ap defann Ayiti. E s on skandal entènasyonal paske nou wè ke le Mexique pratikman voye manda ba ameriken pou afè flo zam k ap sot lakay li, k ap anvayi Meksik pou al nouri mafya o Meksik. Menm si yon moun di m ke Etazini, ke Ayiti pa Meksik, men kanmenm, nou viktim menm jan an. E jounen jodi a la, S on modèl, s on modèl. Ipokrizi sa a fè ke, premyèman, tout konpayi sa yo, sa k pran bal, sa k di yo pran bal, se Leta ayisyen ke yo rann responsab. Se Ayisyen yo rann responsab. Yo pa jamè atake gouvènman lakay yo. Yo pa jamè mande enstitisyon lakay yo manyè frennen trafik zam sa a k ap desann nan. Donk, la, pwofesè, w ap avanse, sa w ap avanse a la trè, trè enteresan. M panse anpil moun ap konprann sa w ap di a la. Sa vle di, menm konpayi amerikèn sa yo, jisteman, piske yo gen enterè yo nan Ayiti a, se la biznis lan fèt, nou pote moun, vwayaj fèt, gen kòb ki rantre. Donk la, gon volonte reyèl bò kote pa yo, ou te kab di, kòmsi pou lese ale, paske yo kapab antre yo menm, fon presyon sou otorite amerikèn yo sou kesyon zam sa a k ap sòti lòt bò a, paske zam yo, jan w di l la, gen rapò ki di l, se lòt bò a yo sòti, se Lèzetazini Damerik, e jodi a, sa ka fè tout dega sa yo ann Ayiti. Egzakteman. Mentnan, tout moun konnen ke, sitou nan mwa desanm, mache ayisyen an pou konpayi amerikèn yo, se yon mache jite. Yo aksepte pèdi kòb sa a, epi yo bloke mache a. Donk se yon konpòteman ke nou, ki parèt nou etranj. Èske nou ka di ke nou gen repons pou li? Bon, nou gen de sipozisyon ke nou kapab fè, nou gen de entèpretasyon ke nou kapab fè. Vous suivez Micro Vérité. Mentnan, ann analize fè a li menm. Yo rann responsab, daprè jan yo pale, mesye ameriken yo, konpayi yo, ke se gang ayisyen ki ta fè kou a. Bon, jiska prezan pa gen de klè. E daprè enfòmasyon ke nou menm ke nou genyen, yo menm sible du doigt on gang k ap evolye nan zòn Taba pre ayewopò a. La w ap pale de kraze baryè? Vitelòm? Se sa yo di, se sa yo di. Mentnan, Bon, menm kraze baryè sa, se la ankò ke bagay la vin pli etranj. Anbasadè ameriken an li menm, li di ke li gen relasyon avèk gang yo pou l sekirize anplwaye k ap travay nan anbasad la. Men, yon gang ke w gen relasyon avè l pou sekirize anplwaye ki nan anbasad ou, m ta twouve kanmenm etranj ankò yon fwa ke li ta tire sou yon avyon ameriken k ap ateri ayewopò Pòtoprens avèk pasaje ladan l. Bon, mwen menm, m pa konnen non, men Ayisyen m konnen an, ke m kwè m konnen an, m konnen ke l ka anraje, men m pa konnen ke l fou. Li gen yon limit. M poko wè l ki kenbe yon zam k ap tire sou yon avyon yon konpayi amerikèn. Syamman, fwadman pou l fèt. Non, sa a nou poko wè l. Sa, yon moun ki yon moun ka di konsa, li te ka gen 2 bòz nan tèt li. Eben, monchè, m pa kache di w. Ayisyen, m kwè m konnen. Menm si l ta gen 2 bòz nan tèt li. Yon moun ta di l tire sou yon avyon ameriken k ap desann la a, imedyatman, zòn nan, bòz la jete l lontan. Paske l ap pè yon pakèt bagay. Alò se la pwofesè, se menm, se menm. Fò yon moun vrèman ta arete moun sa, Ayisyen sa, avèk prèv irefitab a la men pou ta konvenk mwen, mwen menm pèsonèlman de sa. Paske yon ak konsa, sa mande yon sèvo teworis ki byen lave, ki byen fòmate, ki gen yon hèn de l'humanité, patikilyèman de l'Amérique, pou l fè yon bagay konsa. M pa kwè nan sa m wè la a. Se byen òkestre, se byen planifye, byen òganize. M pa kwè nan sa m wè la a yo rele bandi ayisyen yo, m pa kwè ke gen sa ladan l. Donk pou mwen menm ankò, sa rann mistè a pi pwès. Li rann li pi pwès. E m ap retounen sou sa m sot di a, bizaman, ou di ke se yon Ayisyen ki fè l, men m poko janm wè ankèt la non ki revele se yon Ayisyen ki fè l la. Pa gen ankèt, pa gen detay. M poko janm wè sa ki pou jistifye akizasyon sa ki fè ke peyi a ap peye sa l ap peye a la. Epi kounye a la, lefèt ke ayewopò a bloke, pa gon konpayi k debake la a, kisa yo di w? Yo di w ke bon, e sendika pilòt, otès de lè, hôte de l'air di w ke yo pa pral riske manm yo la a, e konpayi dasirans, m konprann sa, monte prim asirans yo men wotè, donk tikè yo ap vin trè trè chè. Epi bon, yo di w tou sa, se paske Leta ayisyen pa fè travay li. Men ki Leta, ankò yon fwa? Alò, si n rete a pwobabilite ke w fè nan premye faz la, pwofesè, ki sa k ta kapab, ou selon ou, a la baz de don òganizasyon, planifikasyon pou òkestre tou sa? Nan kèl enterè? Sa m ap poze tèt mwen, se ke ou wè gam de kesyon sa yo, yo marye tou a tout yon lòt seri de kesyon. Yo marye a tout yon lòt seri de kesyon. Pa egzanp, depi kèlke tan, w ap asiste a de bagay orib k ap pase anndan peyi a. Ou tande masak adwat, masak agòch. Masak sou masak. Depi mentnan petèt 4, 5 an, ap mache sou 6 an. Epi y ap di w ke gen tan kantite moun mouri la, tan kantite moun mouri la. Men mentnan, lè yon moun chita tèt repoze w ap reflechi, w di men, kantite moun y ap di ke yo masakre yo, sou ki baz ke yo pran chif sa yo? Ki moun ki mennen ankèt la pou di, pa egzanp, Pon Sonde te gen tan kantite kadav, e Waf Jeremi te gen tan kantite kadav, Lasalin te gen tan kantite kadav. E sa k parèt mwen ankò pi biza, lè w ap poze tèt ou kesyon, kot tout kadav sa yo fèt? Kote yo antere? Vous suivez Micro Vérité. Kiyès ki kontabilize yo vre? Vous suivez Micro Vérité. Nan ki eta yo ye? Kote kadav yo fèt? Kote yo antere yo? Tande, si yon moun di m, entèl tiye tan kantite moun. Men sou ki baz ou di m ke l tiye tan kantite moun? Li ka plis, li ka mwens. Se ke w wè kadav yo, ou konte yo. Donk, si w ka wè yo konte yo, se ke gon kote tou y al antere. Oubyen yo boule yo, m pa konnen. Men, èske w te la lè yo t ap boule yo a? Nan ki eta ke yo ye? Donk, an dotre tèm, gen tout on, gen tout on gam de kesyon ke w ap poze tèt ou, kote ou rive a on konstatasyon, se ke de plis an plis, n ap pèdi an men, n ap pèdi kontwòl desten nou kòm peyi, kòm pèp. Sa vle di, si n ap, si n ap teni kont la, pwofesè Souka, wè la w ap pouse yon refleksyon ki kòrèk e ki pwofon. Masak k ap fèt yo, se pa senp senp konsa, se pa sèlman paske bandi a swa gen yon pwoblèm tèritwa, li bezwen elimine tèl moun, men gen pi gwo enterè dèyè masak yo ankò. Bon, yon moun ou kapab poze tèt ou lòt kesyon ankò. Ou kapab poze tèt ou lòt kesyon. Jounen jodi a la, yo di ke sou teren ayisyen an, gen yon kontenjan operasyon, m tande k rele MMLS, m pa konnen sa l ye a, ki gen Kenyan, ki gen lòt moun ki pral viv ladan l, ki pral vin ladan l. Monchè, lòt jou, nan yon radyo sè, te gen yon pòtpawòl kenyan ki te bay yon entèvyou kote l te bay kont radòt li, pami lèkèl kote l te di pou yo pwomèt pèp ayisyen ke l pral pase yon bon Nwèl. Bon, nou wè kijan n pase bon Nwèl la, se lafrim. Alò, m te pran entèvyou sa, m voye l bay kèk zanmi afriken m gen, ivwaryen, kongolè, ki pale fransè, ki konprann, e ki konnen reyalite afrikèn nan, ki konn Kenya byen. Ebyen, m pral pataje avèk nou egzakteman sa yo di. Yo di m, ou wè Kenya, nou tout ann Afrik nou konnen yo, lè yo voye yo yon kote, premyèman, se nèg yo ki fin defann yon ti kòb. Dezyèmman, yo konn fè de twa ti aparisyon paske fò yo blofe w. Men depi w tande sa cho, yo pa ladan l. Ce sont des bluffeurs, des beaux parleurs, des inefficaces. À la longue, tout kote yo ye, se deyò yo fout yo. Epi, yo di mwen, men, nou menm Ayisyen, gon kesyon pou n poze tèt nou. Si Ameriken te vle vrèman ede n rezoud pwoblèm ensekirite a, men tou pre a la, Salvadò montre kijan pou fè l. Yo bay modèl egzanp lan. Prezidan Salvadò a fè l avèk yon ame ke l erite de kowoperasyon amerikèn nan depi lè yo t ap goumen kont geriya o Salvadò. Mesye Nayib Bukele pran lame sa a, li netwaye l, epi li dirije l nan lagè kont le teworism, kont lè gang, epi jounen jodi a li ba w yon peyi clean. Men si ameriken te vle ede nou, poukisa se pa Bukele ki t ap ofri l depi lontan? Yo pa pran l. Mwayennan ke yo ba l yon apui, ke Nasyonzini ba l yon apui, li pral ede Ayiti met lòd, paske l gen eksperyans la. Yo prefere ale jis ann Afrik de Lwès. Kisa ki ale jis o Kenya, ke tout moun konnen se yon kolonn blofè yo ye, Epi lè fini, pou yo voye yo jis ann Ayiti, pou y ap desann pantalon yo kòm dabitid, e sa yo konn fè. Yo p ap regle anyen serye. Manti yo konn bay. Fò n poze tèt nou tout kesyon sa yo. Paske nou pa ka chita, nou menm Ayisyen, pou nou pa reflechi, paske gen yon seri de kesyon, depi w byen mete yo sou tab la, w ap kòmanse wè klè nan sa k ap jwe lakay ou a. Ou pa ka gen yon moun ki prèske vwazen w, ki di w m ka ede w rezoud li paske m rezoud li lakay mwen, mwayennan ke yo ban m yon ti apui nan Nasyonzini, eksetera. Yo pa janm kite l fè l. Epi se yon kolonn blofè jis ann Afrik y al pran pou mennen la e ki pa itil prèske anyen. Alò, de moun klè, pwofesè Souka, ki echwe deja, nou wè kote y ale e nou wè kisa, kòman yo kouri dèyè yo. Yo te o Kongo. Zanmi m nan ki yon jounalis kongolè di m sa, li di lakay nou yo desann pantalon yo kont yo. Nou konnen yo pou sa. Se pran chèk yo, ou konprann, al bwè tafya, byen manje, ou konprann, gen de lè menm yo tèlman gen gwòg nan baz yo, separe boutèy byè, boutèy diven avèk kongolè, ou konprann, al dèyè ti fanm. Epi lè fini, bon, plizoumwen yo fè detwa sòti, detwa kout fizi pou yo jistifye prezans yo ak kòb y ap touche a. Men lè w tande sa cho, yo pa la. Finalman, sa gouvènman kongolè a fè, li di mesye bat bounda nou paske pa gen anyen n ap regle la. Men, mentnan, pwofesè Souka, 8 mwa pli ta, alò, nou sòti non Ariel Henry, e plis de 30 mwa o pouvwa, donk 3 zan, nou tonbe la nan konsèy prezidansyèl ki reyini ladan nou te kab di prèske tout laklas politik. Egalman reprezantasyon klas ekonomik la, sosyete sivil, prèske tout moun yo reyini nan konsèy prezidansyèl 9 manm. Donk, 8 mwa pli ta, se, ou te kab di se yon konsta dechèk klè, piske menm sektè yo, yo menm ki fè pati de konsèy la, yo tire konklizyon, yo fè konsta yo menm tou ke yo echwe. Donk, Fanmi Lavalas ki fè yon deskripsyon total de bilan konsèy la ki, ou ta kab di yo rive a zewo, bilan zewo, Red Konpwomi Ede ki yo menm al pote CARICOM plent, jan bagay yo ap mal mache, bagay la gate. 21 desanm, se prèske se menm reyalite a, Kolektif 30 janvye, se menm bagay la. Donk, tout rès sektè yo, jodi a, yo rann yo kont ke pa gen anyen k ap mache, yo dakò ke yo echwe. E se nan kafou sa nou ye an desanm 2024 sa a, kote peyi a ap efondre. Jan w sot di l la, masak sou masak. Nazon Solino, Avni Pouplar, tout moun ki nan kriswa, moun tèritwa ap kontinye pèdi. Nan faz sa nou rive la kounye a, pwofesè, se kwa la, hein? Se sa k dwe fèt nan faz ke nou rive la? Paske tout moun yo echwe. Yo dakò echwe. CARICOM ap fè yon lòt tantativ, gade kisa yo ka fè pou yo rekole mòso yo. Kisa k dwe fèt? Kòman pou l fèt? Avèk kiyès pou l fèt? Nan konpreyansyon pa w. Bon bagay ki rive, peyi a pran nan de pwoblèm. Se ke premyèman, sa w gen la, se esans, se sentèz tout klas politik ki mennen peyi a pandan 30 an nan lòbèy li ye la. Kòrèk. E dezyèmman, ou genyen tou lefèt ke li patwone li menm tou pa yon kominote entènasyonal ki gen pa de responsabilite. Li pa antyèman responsab non, Ayisyen gen pa de responsabilite pa yo. Ou gen li patwone pa yon kominote entènasyonal ki li menm tou, jan mwen di a, ki gen pa de kilpabilite nan sa k sot fèt la la. Donk, an dotre tèm, menm moun ki patwone, ki dirije echèk la, se menm moun sa yo ki la. Menm moun ki patwone, dirije, ki òganize, planifye echèk la, se yo ki la. Mèsi. Donk la, sa vle di ke ke w pran politisyen ayisyen, se yo. Ke w pran yon bon pòsyon entènasyonal la, se yo. Se yo menm. Donk, li pa ka bon yon lòt bagay ke lechèk. Mentenan, youn nan bagay ki rive, se ke, erezman pou nou, genyen de done ki pral chanje sou le plan entènasyonal. La mafya demokrat ki kontribye a mennen Ayiti kote li ye a la, mafya demokrat sa Ozetazini e an bòn pati tou nan sèten peyi oksidanto, yo pral pèdi pouvwa. Donk gen de mouvman pou fèt. Premyèman, moun ki pral pran pouvwa a nan men yo, yo gen gwo enterè, se yon kesyon enterè, pa ni renmen ni rayi non. Yo gen enterè montre ke yo pa menm a mafya demokrat sa a ki tranpe nan tout kalite aktivite mafyez ki genyen, ke se swa trafik zam, trafik dwòg, trafik ògàn, trafik timoun, pedofili, tout malpwòpte sa yo. Fòk yo fè diferans. Eksetera. Yo gen enterè yo montre ke yo menm yo diferan. Pa pli ta ke maten ankò, m t ap gade yon videyo kote Donald Trump t ap di Hillary Clinton, ou menm a mari w nou vòlè Ayiti yon pakèt lajan, Ayisyen pa vle wè w paske nou responsab malè Ayiti tou, se pa Ayisyen sèlman. Donk moun sa yo, ou kapab di ke yo ka gen yon enterè, byen, m ap byen atikile sa m ap di a, wi, pou moun pa fè m di sa m di, ke m di lekontrè. Yo gen enterè pou yo montre ke yo menm, yo vin yon lòt bagay, ke yo diferan. Men sa se yon mouvman sou le plan entènasyonal. Men sou le plan lokal, nou menm tou nou gen enterè montre ke nou vle fè politik yon lòt fason. Egzak, egzak, egzak. Paske sa k fè m di sa, monchè frè mwen, ou wè Ayisyen toujou ap di Ameriken pa ba yo chans, Ameriken pran tout pou li. Ameriken pran lesansyèl pou enterè l. Tankou tout moun, se enterè l li defann. Bon, li jwenn espas la. Pwofite espas. Nou menm tou, kòm Ayisyen ki t ap dirije peyi nou, politisyen, òm dafè, nou se yon kolonn malpwòp tou, wi. A wi. M bay nou yon ti ide, m ta ka pran plizyè. Verite. Ou wè tout moun ap di Chavez te bay peyi a yon okazyon nan Petrocaribe pou nou lanse peyi a, nou pa fè anyen. Se vrè. Nou koupab nan yon bann bagay. Men se pa nan Petrocaribe sèlman. Byen avan Petrocaribe, depi sou Jean-Claude Duvalier, te gen yon bagay ki te rele Accord de San José. Ou wè, ann Ayiti yo pa janm pale de sa. Accord de San José a. Accord de San José. Nenpòt ki nèg ki vle vrèman pale w de sa, yo ka pale w de li. Akò de San José a, ki sa l te ye? Se te yon akò kote te gen Meksik ladan l, t ap pwodui petwòl. Depi Jean-Claude Duvalier ki te pèmèt gouvèneman ayisyen achte petwòl a ba kou, epi diferans la kenbe l pou ou plizoumwen bon pou fè devlopman nan peyi w. Ou konnen Ayiti pa janm fè anyen avè l? Sa se yon ka. Se yon egzanp m ap ba ou. A wi, se depi la n ap gaspiye opòtinite, n ap gaspiye kòb, n ap fè lajan. M ap ba w yon dezyèm bagay. Lwa OPC y ap pale de li a. Men, lè w ap gade opòtinite ke Ameriken bay Ayiti nan lwa OPC la, apa de twa grenn nèg ann Ayiti k ap fè asanblaj, m pa menm di k ap fè soutretans lan, k ap fè asanblaj, ki benefisye de li. Men gen yon bann opòtinite ki nan lwa OPC la, Ayiti pa eksplwate youn non. Youn! Depi dèzane. A yon pwen tèl, lòt peyi yo di, men pito se nou yo te ba li. Oubyen nou menm lè yo ba nou, lè Ameriken ba nou, men sa n fè ak li. Èske pwofesè Soukar, èske se konnen yo pa konnen opòtinite sa a, oubyen se yon volonte yo neglije yo kòmsi sa pa vle di anyen pou yo? Paske yo p ap fè peyi, frè m. Politisyen ayisyen, aferist ayisyen pa nan fè peyi avè w. Mikwo Verite. Yo pa nan bagay konsa. E tèt pa yo, pòch yo. Epi de ti lespri de moun ki pa gen okenn ouvèti. E m te ka pran plizyè egzanp konsa wi. Èske w konnen ke Lèzetazini nan ba yo yon pwojè ki te rele OPIC? Nan Bank de Boston, bagay lontan m ap ba w la, te kite 150 milyon dola disponib. Pwojè OPIC. OPIC, pou Ayisyen ki te vle rantre nan pwojè de pwodiksyon. Mon frè, ou janm, èske w konnen ke pa janm gen yon dola k bouje nan kont la? Pa gen yon dola k bouje nan kont la? Anyen. Bon, ou konnen, lè moun ap di m, oh, Ameriken fèmen pasaj la, fèmen tout bagay. Li fèmen sèten kote, men gen yon bann kote li kite dè zouvèti pou nou, men nou pa janm fè anyen ak yo. Nou pa fè anyen ak yo non. Tandike Dominiken an li menm, lè yo kite ouvèti pou li, li eksplwate l. Li pwofite l. Donk, an dòt tèm, mezanmi, gen yon bann kesyon pou nou poze tèt nou. Tou sa k ap fèt la la, sètènman, ke nou rele ensekirite, teworis, li gen mèt, c'est évident. Men, pandan ke n ap chèche kisa k dwe dèyè l, poukisa l dèyè l, bon. Men, ann poze tèt nou kesyon, nou menm tou, fason nou mennen peyi nou, èske nou pa favorize ke tout lòbèy sa yo ap fèt anndan peyi a? C'est la question. Si nou t ap fè peyi vre, nou panse ke sa k ap fèt la a te ka fèt? Men mèt lavi a, mèt lavi. Dènye kesyon kounye a pou poze tèt ou, èske gon kote, gon sèvo ki pa di bon, tande mezanmi, bon finalman, kòm malgre tout ti opòtinite Ayisyen jwenn, yo pa regle anyen, yo pa vle regle anyen an Ayiti, se yon bèl tè ki gen plen opòtinite ladan l, an nou fè yon jan n fout yo deyò oubyen nou redui a pli senp ekspresyon epi nou pran l epi nou fè sa n ap fè a. Sa posib tou. Ou ta ka di se la nou ye la jodi a? Men li posib tou. Paske frè m, ou wè ti egzanp ba w la yo, akò San Jose, pwojè OPIC, e lòt bagay ankò, lwa OPE. M te ka fè tout yon emisyon konsa avè w pou m montre w depi peryòd Divalye a a nos jours, menm kan Ameriken ap fè bagay isit ki pou regle afè l. Wè. Men gen opòtinite tou. Gen de espas ke l te kite pou Ayisyen. Des opportunités. Men nèg yo pito rantre nan rakèt. Yo pito rantre nan lajan sal, nan lajan fasil, nan enpòtasyon sèlman. M pa di yon moun ou pa gen dwa enpòtatè, ou gen dwa enpòtatè, ou gen dwa di konsa w ap fè biznis ou, m pa gen pwoblèm ak sa. Men se pa sa sèlman k fè yon peyi. Alò pwofesè, bon, n ap tande w la. Pouvwa, nèg ki gen pouvwa leta nan men yo, Yo pito mete ansanm yon seri daferis, kote kòb la fèt pi fasil, nan lajan sal, nan lajan fasil, epi lè fini, tou sa k ta ka fè yon peyi, yo pa fè l. Ils s'en foutent. Fè lajan. Bon. Alò, pwòf, bon, pandan m ap fin avèk ou, m konnen lè a rive, nou te gen yon randevou. Alò, si m tande w maten, m p ap ba w manti, donk nan moman la, popilasyon k ap tande w, E la nou vin konsyan ankò pi byen de reyalite ke n ladan l la. Avèk kalite moun ki nan tèt peyi a, jan w sot di l, depi plis ke yon trantèn dane la k ap dirije, se yo k ap ki òkestre, ki planifye. Plis ke 50 an. Plis ke 50 an. Plis ke 50 an. Ki ban nou rezilta sa ke n ladan l. Men jodi a, pwofesè, nan kalamite, nan kafou sa ke n rive a, ou ta kab di moun yo ap chèche moun. Y ap gade de moun ki ka charye revandikasyon yo, ki ka pote doleyans yo, ki ka pèmèt ke dezidrata yo, sa yo genyen kòm vizyon, kòm pwoblèm yo, rive sou tab la yn fwa. Donk y ap gade kiyès ki ka defann yo, ki ka pale pou yo, a ki kriye nan moman an. Gon sanm de non k ap site, e pa gon fwa ke isi a nan Mikwo Verite ke nou ouvri lin, e ke n ap mande moun kisa yo panse de moun, kote n ap, èske gen moun pou non w pa sou tab la. Yo wè on moun, on lidè nan ou, yo wè on moun ki ka mennen dans lan. Tou kòm yo site plizyè lòt non ki sou tab la, senatè Edo Zenny, yo site pwofesè Jacques Lumac, yo site Etzer Emile, yo site Guy Philippe, yo site ansanm de non yo wè de moun ki ka pote revandikasyon yo. E yo panse ke li ta bon pou moun sa yo ta gade kijan yo ka jwenn yon koneksyon antre yo e ke yo ta ka fè yon meyè pwopozisyon a popilasyon an nan kafou jodi a, tribilasyon sa ke nou ye a. Kisa w panse de yon inisyativ konsa, pwofesè Souka, paske m konnen w pral ale, nou oblije kite w ale. Bon, sa m panse de li a, se yon bagay ki trè senp. Listwa toujou la pou l montre w ke pa gen sovè de pèp. Sa pa egziste. Verite. Pa gen sovè de pèp. Sa ki egziste, se la lutte des peuples pou sove tèt yo. Mentnan nan lit la, genyen des leaders ki emèje. Lè yon moun panse otreman, ou plase la charrue avant les bœufs. Se lè sa ou fè gwo erè. Ou panse ke w al kreye des messies et les messies n'existent pas. Sa ki egziste, se konsyantizasyon, òganizasyon, mobilizasyon, konba. Se sa ki egziste. Lè w pran pwòp istwa peyi a, se sa ki fèt ki pral bay nesans a dèzòm tankou Boukman, Tousen, Desalin, eksetera. Lè w met lachari avan lè bef, se jwèt ènmi an ke w ap fè. Donk se mouvman popilè. W ap mouvman nasyonal e popilè, rele l jan w vle. Si w al met lachari avan lè bef, okontrè, lè sa w ap fè jwèt ènmi an. W ap dezinye l des cibles pou l abat. Se sa w ap fè. W ap travay pou li. Sa pou nou ankouraje, se lekontrè. Sa pou nou ankouraje, se popilasyon an pou nou ankadre, konsyantize, òganize, mobilize l, epi lè sa a pou mennen le combat qu'il faut mener. Ou kòrèk. Se pa chita pran de twa moun voye yo monte, ça ne rime absolument à rien, ça va toujours à l'échec directement. Dayè, eksperyans sa yo nou fè maintes fois deja e nou wè kote yo rive. Mikwo Verite. Donk, sa mande yon travay. Ou wè ti ou wè entèvyou nou fè la maten an, misye sèten gon bann bagay li pral trè itil moun yo paske li ba yo yon mas denfòmasyon. Donk jodi a pou n ajoute avèk ou se popilasyon pou pran desten an men pran responsablite l. Paske l'information est à la base de toute action. Se li menm ki pou mèt ou wè klè nan jwèt la, ki pou wè klè nan aksyon k ap poze, ki pou ede w konprann kisa ke w menm ke w dwe fè tou, kot pwoblèm nan ye. Donk, m ap repete l, les sauveurs de peuple, ça n'existe pas. Ce sont les peuples qui se sauvent eux-mêmes par la conscientisation, l'organisation, la mobilisation et le combat. E se pwosesis lit sa a ki akouche de lidè yo. Se pa le kontrè. Mèsi pwofesè Soukar. Fò m ale paske mwen sonje ou fè m pèdi djòb mwen maten an, m ale. Se te yon plezi, nou te kontan fè ti pale sa avèk ou. Ok mon frè, kenbe la. Vwala, se te donk pwofesè Michel Soukar. Avèk li, e nou t ap fè ti pale sa. Gen de moun li enpòtan pou tande. Pou pale avèk yo andedan peyi a. Paske yo gen anpil pou yo di. Yo gen anpil pawòl pou yo pale. Te vle pran ti tan sa maten an pou n pale avèk pwofesè Soukar. Gade konpreyansyon l malgre difikilte ke l genyen, ba jan bagay yo ye pou li nan moman an. Men l te di bon, se Telfort, m toujou tande Mikwo Verite, se emisyon pa mwen, fò m ba w ti tan. Men ann fè l bonè pou w ka gentan kite m al nan aktivite mwen. Hum. Men m pa kwè se te yon pèd de tan non Junior. Bonè w te leve maten an. Rolando, se pa yon pèd de tan non. Pou sa k di la, nou konprann, n ap konprann byen e klè wi. Nan sitiyasyon nou ye jodi a la, kòman nou fè rive la? Sa ki a la baz de tou sa. Se pa ti pawòl ki pale la. Otan dopòtinite ki rive jwenn nou menm kòm Ayisyen, nou gaspiye yo. Otan de privilèj, de pòt ki ouvri pou nou menm Ayisyen, dirijan, nèg k ap fè politik isi, demagòg ke yo ye, yo gaspiye yo. Yo pa pwofite de yo paske, jan pwofesè Soukar di l la, yo pa fè peyi. E yo dakò sou sa, yo antann yo sou sa, ke yo pa nan lojik fè peyi avèk ou tou. Yo dakò sou sa, yo antann sou sa, yo pa nan lojik fè peyi avèk ou. E sa fè tout opòtinite ki prezante devan yo, yo pa gade l. Depi yo pa wè lò kòb la klè pou yo mete nan pòch yo a, se pa opòtinite ke l ye. Ou wè pwofesè a ale nan akò de San Jose. Se prèske menm bagay avèk Petro Caribe. Ke toujou Venezuela te toujou ap ede, te toujou ap ban nou kout men. Kiba, yo te toujou ap ede nou. Men kisa n fè de sè opòtinite la? Kisa n regle avèk opòtinite sa yo? Kisa n regle avèk yo? Donk tout opòtinite ke n ap pèdi yo la, nou, yo anfas nou, men kisa n fè avèk yo? E youn nan bagay m toujou pale, an 2010, se te kanmenm lokazyon an nò, ou te kab di l, pou ke Ayiti pran yon lòt chimen. Se vre ke se te yon gwo evènman ki kraze kapital la, moun mouri, anpil moun pèdi lavi yo. Jodi a anpil moun ap viv avèk andikap, se evènman sa ki bay li. Men se te yon okazyon wi. Se te yon opòtinite wi. Ke nou te gen jisteman pou nou, di m ap rele l talè. Se te yon opòtinite ke nou te gen jisteman pou nou rebati peyi a. Pou nou rekonstwi peyi a. Pou nou vann yon lòt imaj de peyi a. Pou nou bay tèt nou yon lòt direksyon pa rapò a kote n te ye avan an. Se te yon opòtinite, wi. Men kisa n fè de sèt opòtinite? Vous suivez Micro Vérité. Kisa n fè? Lajan CIRH la, kisa n fè avèk li? Kote l pase? Kòb CIRH la, se dè milya de dola. N ap pale de kòb Petro Caribe 4 milya, men kòb CIRH la plis ankò wi. Ki te kab rekonstwi kapital la, ki te kapab mete de nouvo pwojè, ki te kapab bati de bagay, men kisa n fè avèk kòb sa? Nou pa regle anyen non. Nou pa regle anyen. Paske tou senpleman nou pa nan fè peyi. Bagay konsa, tout klas politik sa, yo pa t janm nan lojik fè peyi avè w. Bagay konsa pa enterese yo, bagay konsa pa enpòtan pou yo, bagay konsa pa fè pati dajanda yo. Et voilà donc pourquoi nous sommes là où nous sommes, 2024, desanm, nou pral demare yon nouvèl ane. Nou pa nan fè peyi. E lalwa Ops wè pwofesè Souka pale de li la, ankò yon lòt opòtinite. Men gen yon pakèt fasèt anndan opòtinite, nou pa janm pwofite yo. Yo ban nou yo, men yo rann yo kont ke nou pa fè anyen avèk yo. Men fòk ou ta enterese a tèt ou dabò pou moun ta enterese avè w tou wi. Fò n dakò sou sa tou. Vous suivez Micro Vérité. Pou moun nan pran w oserye, fò l wè ke ou se yon moun ki pran tèt ou oserye dabò wi. Pou moun nan respekte w, fò l wè tou dabò ou se yon nèg ki respekte tèt ou, ou se yon fanm ki respekte tèt ou dabò. E lè sa a, respè a li, ou ta kapab di, ap otomatik. Se pa yon favè non. E pa lonje y ap lonje men ba ou non. Y ap respekte w paske w respekte tèt ou. Y ap respekte w paske yo wè w respekte tèt ou. Y ap respekte w. Y ap deal avè w paske yo wè w ka deal. Ou bezwen sa, ou sou sa. La République Dominicaine, enben, miyèt opòtinite ke l te jwenn yo, l pwofite de yo, enben, chak fwa l pwofite de yon opòtinite, fò w konnen se ranfòse, w ap ranfòse tèt ou, pou blan an pa gen menmiz lan total sou ou. Paske w ap ranfòse tèt ou. W ap gwosi tèt ou. W ap pèmèt ke w ka rete egziste ou menm. Pou w ka gade vizavi a anfas nan je. E di l 4 verite yo. Kisa peyi w bezwen? Kisa pèp ou a aspire? Kisa l dezire? Nan ki pwoblèm ke l ye? E ki solisyon ke ou menm ou mete sou tab la pou rezoud pwoblèm ke l ap konfwonte a? Que faites-vous avec ce pays? Cette classe politique hybridée, cette classe politique improductive, cette classe politique corrompue, cette classe politique vendette de pays, cette classe politique gran manjè, dechèpiyè, karanklou ke nou ye. Se politika. Men kote nou mete peyi a. E se sa pwofesè Soukar ap dekri la pou nou maten an. E mande nou, nou menm ki te branche, ki konekte, ki tande tout entèvyou a, al retande l aprè. Se sèten ke Radyo Tele Eklè, nou pral relage l sou chanèl la. Y ap relage l, retande l ankò. Tande l. W ap tande, gen de bagay w ap konprann pi byen. Jodi a, sètènman, Ameriken yo, mafya a, li gen plan l sou Ayiti a. E w wè pwofesè a di yon bagay la ki k ap entèpele anpil moun, wi. Tout masak k ap fè yo kote kò yo, kisa yo di, kote yo jwenn kò yo, kisa yo di sou kò yo? Masak k ap fè yo, k ap fèt yo, pa gen moun ki konnen non. Ou wè pwofesè a poze kesyon sa, men se yon kesyon ki ka pote w a reflechi ou menm tou. E efektivman nou se yon peyi ki pirate. Nou pirate. Nan nivo ke n rive la, se yon peyi pirate vre wi. Edikasyon n pirate, tout afè n pirate, paske sa nou ye nan kafou nou rive la, bagay la difisil pou nou. E se nou, jan pwofesè Soukar di a, mwen antyèman dakò avèk li, ki pou dwe pran responsablite nou. Se pa sovè a an reyalite pou n ap tann. Men se nou k pou kreye sovè a. Se nou k sovè tèt nou. E se paske n sovè a n ap mete yon moun jere